Madam, mesye, bonjou, bonswa. Se emisyon Chita Tande Nouvèl sa ki antre lakay ou. Mwen se Mèt Enfo, kèlkeswa kote w branche, nou di w byenvini sou kanal enfòmasyon san fòs kote a. 5 moun mouri anba bal, pami yo yon ajan polisye SWAT team avèk 4 lòt manm Fantom 509. Genyen tou yon polisye Fantom 509 ki jwenn arestasyon l, genyen yon lòt, dizon plizyè lòt ki blese. 4 machin sèvis leta boule ra pye tè. Donk se rezilta gwo afwontman ki te genyen ayè aprèmidi ant plizyè inite espesyalize Polis Nasyonal Dayiti a avèk gwoup polisye Fantom 509 yo, yo menm ki te pran lari nan Pòtoprens. A kèk èdtan sèlman, ebyen pou manda chèf leta a, prezidan Jovenel Moïse, k ap rive nan bout li 7 fevriye 2021 an, daprè atik 2, dizon daprè atik 134-2 konstitisyon peyi Dayiti a, ebyen prezidan Jovenel Moïse ki te nan depatman Nòdès ayè vandredi a, ebyen li fè konnen pèsonn moun p ap kapab touye l, ni asasinen l, ni anprizone l, ni voye l ann egzil, ni tou, piske li tounen yon zo pwason nan gòj yo, se deklarasyon chèf leta ayè nan depatman Nòdès nan kad lansman, ebyen, pwojè kouran 24 sou 24 limen Ayiti. Pou direksyon politik opozisyon demokratik la, ebyen, kesyon dat finisman manda chèf leta a pa gen okenn diskisyon sou li ankò, piske genyen divès sektè nan vi nasyonal la, sa nou rele fòs viv nasyon an, fòs moral yo, ebyen, yo tout deja pwononse yo daprè atik 134-2 Konstitisyon peyi Dayiti a. Zanmi oditè, telespektatè, chè entènot, n ap envite w kontinye branche, kontinye abòne w ak kanal enfòmasyon san fòs kote a, de manyè aske n kapab kontinye pote bon jan enfòmasyon fre, klè kou dlo kòk pou ou, kèlkeswa kote w ye nan mond lan. Ou menm ki abòne deja, nou remèsye w. Ou menm ki poko abòne, n ap envite w fè sa, de manyè aske chak nouvèl videyo nou pibliye, l ap rive jwenn ou de fason otomatik, konsa ou p ap pèdi anyen nan kesyon enfòmasyon k ap brase nan peyi Dayiti kou aletranje. Jan nou anonse w li, zanmi oditè, telespektatè, chè entènot, se te gwo tansyon ki te renye ayè aprèmidi nan Pòtoprens, Petyonvil ak nan Dèlma. Pou pi piti, genyen 5 polisye ki mouri. Genyen yon ajan SWAT team pami yo ki rele Anozar Patrick. Donk, genyen 4 lòt moun ki mouri, ki yo menm se manm Fantom 509. Donk, se diferan inite espesyalize nan polis nasyonal la ki yo menm t ap fè fas kare nan moman afwontman ki te genyen, eben, ant polisye Fantom 509 yo avèk polisye ajan diferan inite espesyalize polis nasyonal la nan moman Fantom 509 men te pran lari yo menm kote yo t ap fè dezòd nan Pòtoprens. Daprè direktè jeneral AI Polis Nasyonal Dayiti a, Léon Charles, li menm ki konfime enfòmasyon sa a nan yon pwen de près li te fè byen ta nan aswè aprè polisye Fantom 509 yo, yo menm yo te fin fè deblozay nan lari Pòtoprens. Léon Charles presize genyen plizyè nan polisye sa yo, yo menm ki blese, polisye Fantom 509 yo, e ke y ap chache kounye a pandan genyen youn nan yo ki jwenn arestasyon yo. Donk, genyen tou 4 machin ki boule, 4 machin plak sèvis leta, ebyen, ki pase anba dife. Mesye Fantom 509 yo menm, yo boule ra pye tè. Nou envite w koute direktè jeneral AI Polis Nasyonal Dayiti a, Léon Charles. Jounen jodi a, se yon jounen dèy pou lapolis la, kote Anozar Patrick, ki se yon ajan SWAT, tonbe anba bal asasen gwoup Fantom 509 devan komisarya Kanapevè. Aprè gwoup sa te fin boule 3 machin sou wout Dèlma. Inite espesyalize nou yo te oblije reyaji devan kalite vyolans sa ke gwoup sa te deklanche nan kapital la. Se konsa, nan ripòs la, 4 agresè ki se Wilbert Fleurant, Waltha Bichot, Marcellus Junior, Joseph Adam te touche mòtèlman e plizyè lòt blese ke n ap chèche aktivman. Renald Courtois ki se youn nan lidè mouvman sa nan men nou e se yon polisye aktif. Sèvis ransèyman n te gentan enfòme n de aktivite gwoup sa e dispozisyon te pran pou bloke polisye sa yo ki chwazi sèvi lòt kòz pou lajan ak enterè pèsonèl yo kont lapolis la ki ap peye yo pou pwoteje sitwayèn ak sitwayen nou yo. Sou kòmandman pa m nan, mwen te di mwen p ap aksepte l e lanmò Patrick Anozar ki fè pati de 25 èm pwomosyon an, ranfòse angajman m nan kanpe kont tout fòm vyolans k ap detwi peyi a chak jou pi plis. Nan moman difisil sa a, m ap salye kouraj tout twoup la ak wo kòmandman ki kanpe djanm lajounen kon lannuit pou anpeche peyi a tonbe nan kawo. N ap salye tou memwa Anozar e n ap di fanmi l ke nou fyè de vanyan gason sa a li te ban nou e ki mete l o sèvis peyi a ak anpil konviksyon. N ap di fanmi l li p ap mouri pou granmèsi. Pandan n ap onore memwa l, nou konnen ke pi gwo jistis nou ka rann li ak fanmi l, se rezoud definitivman pwoblèm fantom 509 sa, ki se yon kansè pou lapolis la e pou sitwayen yo. Mèsi anpil. Sou bò pa yo, polisye Fantom 509 yo yo menm, yo te move kou kong, donk nan kad manifestasyon, mach yo te tanmen nan Pòtoprens, nan Dèlma avèk nan Petyonvil. Donk, te fè anpil, yo te fè anpil dega sou wout yo. Donk, omwens genyen 4 machin plak sèvis leta, enben yo boule rapyetè. Objektif mouvman sa a, enben polisye Fantom 509 yo se te denonse move kondisyon travay yo avèk tou koripsyon yo di ki genyen nan tèt polis nasyonal Dayiti a. Nou envite w swiv kòman sitiyasyon an te ye nan lari Pòtoprens avèk polisye Fantom 509 yo ki yo menm te jwenn aplodisman nan foul la kote yo t ap pase nan divès ri nan Pòtoprens. Zak kidnaping yo pa sispann fè pale de yo nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan ak tou nan kèk vil pwovens. Donk, fòk nou di ou, ebyen genyen pou pi piti 8 ka kidnaping ki anrejistre soti sèlman jedi pou rive vandredi a nan zòn Pòtoprens lan, Leyogàn avèk nan Gran Gwav. Donk, Felder René se non, ebyen, Fedler René se non yon chofè kamyonèt bandi te kidnape nan Gran Gwav yè swa, dizon yè aprèmidi. Donk, plizyè endividi ki se te, se plizyè endividi ki te abò yon machin, dizon 2 machin Toyota Land Cruiser zo reken ki yo menm komèt zak sila, men kèk èdtan aprè, men yo te rive lage chofè sila. Bandi ame ak zam, eben moun pa rive idantifye, kidnape 3 frè, se Johnny, Nesly avèk Nephtaly Augustin avèk 2 lòt moun, non yo, yo pa revele non yo, nan Gresye avèk an zòn anba Lali. Alòske menm jou sa a, bandi yo menm yo kidnape òm dafè Norman Crane ki li menm ki soti, ki fè pati de konpayi frechè lokal nan riyèl Kamo nan mitan Pòtoprens. Nan Leyogàn, bandi ame kidnape yon jèn dam, dizon jedi swa, sa ki te soulve kòlè popilasyon nan zòn sa ki yo menm te bloke wout nasyonal nimewo 2 a pandan plizyè èdtan pou yo te reklame liberasyon sitwayèn sa bandi nan Leyogàn men te kidnape. A sèlman kèk èdtan de 7 fevriye 2021, ki se dat manda chèf leta ap rive nan bout li, e daprè atik 134-2 a, ebyen, dizon konstitisyon 1987 la avèk atik 239 lwa elektoral 2 mas 2015 lan, prezidan Jovenel Moïse ki te nan depatman Nòdès ayè, men kote li t al lanse pwojè kouran 24 sou 24 limen Ayiti, deklare yon lòt fwa ankò manda l ap fini 7 fevriye 2022 e li presize pa gen pèsonn moun ki kapab touye l, asasinen l, egzile l, anprizone l paske li tounen yon dènye prezidan ki tounen yon zo pwason ki kwoke nan gòj yo. Nou envite w koute prezidan Jovenel Moïse. Jodi a, se 5 fevriye 2021, Nan 2 jou m ap gen katran prezidan, mwen vle lakay mwen nan Nòdès, mesaj m pral bay la pou lemond antye tande l. Se prezidan peyi kote sistèm peze souse sa a ye, se prezidan peyi sa m ye. Jodi a m pran desizyon sistèm sa a, m ap kraze l nan non w. M ap kraze l, poukisa m ap kraze l, se paske s on sistèm ki konstwi. E se pa depi jodi a la m vle nou konn sa. Menm sistèm sa a, se li menm ki te pran nou soti jisk ann Afrik. Li kenbe nou nan esklavaj pandan plis pase 300 zan. Lè nou gen on moun ki te pran desizyon, ki pran tèt lame endijèn nan, li ban nou endepandans, Vètyè nan Nò, An 1803, an novanm 1803, an oktòb 1806, 3 zan apre yo tiye l, sistèm nan rejenere tèt li depi 17 oktòb 1806, se menm sistèm nan k la. Li pa janm chanje. Se li k la. Se li jodi a k la. E m pwofite voye nouvèl bay nèg yo. Jodi a, kote m te ye Otwoudinò, m sonje m sot travay lè m pran nouvèl ke yo chwazi m kòm kandida. Mwen te di moun nan ke si w gen kondisyon ak yon gwoup moun oubyen ak yon moun, di yo m p ap ka vin sèvi yo. E m konnen l te di yo sa. E mesye, m ap di nou jodi a devan kamera a, gade m byen pou n wè si m ka ret avè nou. M p ap ka vin sèvi nou. Gade m byen pou n wè. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République, moun depi nou fin tiye Dessalines yo, nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan, men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou mesye. Nou pap ka tiye sa. Nou pap ka asasine sa, nou pap ka anprizone sa, nou pap ka egzile sa. Li kwoke nan gòj nou. E m vin di nou jodi a, prezidan sa tou pa vini pou pèsekite pèsonn. Li vini pou di nou ke bagay la pa ka kontinye konsa ankò. Alòske sou bò pa l, genyen pòt pawòl direksyon politik opozisyon demokratik la, Mèt André Michel, li fè konnen pa genyen okenn diskisyon ankò sou dat finisman manda chèf leta a, Prezidan Jovenel Moïse k ap fini 7 fevriye 2021. Daprè li, tout sektè avèk tout fòs viv ak fòs moral nasyon an deja pwononse yo sou kesyon sa a, daprè atik 134-2 a ki di men se nan dat 7 fevriye 2021 manda chèf leta ap bout. Nou envite w koute Mèt André Michel ki se pòtpawòl direksyon politik opozisyon demokratik la. Le débat sur la fin du mandat constitutionnel de Jovenel Moïse est terminé. Mwen tande pozisyon sektè pwotestan, tout òganizasyon pwotestant yo, yo tout di manda konstitisyonèl Jovenel Moïse fini. Mwen tande pozisyon Federasyon dè bawo Dayiti, ki gen ladan 18 bawo nan 18 jiridiksyon òdre jidisyè, ki di se fini le mandat de Jovenel Moïse, l ap fini 7 fevriye 2021. Mwen tande pozisyon legliz katolik, la Conférence Épiscopale. d'Haïti ki di Jovenel Moïse, la loi c'est la même pour tous. Menm jan nou te aplike konstitisyon an, nou te kapab voye senatè yo ale dezyèm lendi janvye 2020, se menm konstitisyon sa a pou aplike pou ou. Paske pa kapab gen yon konstitisyon k ap aplike de jan pou de gwoup moun diferan. Mwen tande tout peyi a rekonèt ke manda Jovenel Moïse fini. E Jovenel Moïse li menm tou, li rekonèt manda l fini. Dayè, menm moun ki se sekretè jeneral laprezidans, ebyen, nan tweet li te fè nan mwa d'oktòb 2018, li te rekonèt 7 février 2021, manda Jovenel Moïse ap fini. Je veux m'adresser aujourd'hui de manière solennelle à Monsieur Léon Charles, qui est le directeur général AI de la Police nationale d'Haïti. M ap di Léon Charles, ou gon responsabilite istorik, ou gon responsabilite penal, ou gon responsabilite konstitisyonèl lè w se chèf lapolis. Manda Jovenel Moïse fini. Malè a ou menm, si w al rantre nan fè represyon, w al touye moun pou Jovenel Moïse, w al maspinen moun pou Jovenel Moïse. Malè a ou menm, si w pran vwa sa a, paske le mandat constitutionnel de Jovenel Moïse pran fen dans 3 jours, sètadi le 7 février 2021. E la a, fò Léon Charles konn sa byen, fò Léon Charles konn sa byen, paske règleman lapolis la di ke le policier n'a pas le droit d'exécuter un ordre manifestement illégal. E Léon Charles se premye polisye. Malè avèti pa tye kokobe. Léon Charles pran responsabilite l, akonpaye pèp la nan tout peyi a k ap kontinye manifeste, fè respekte konstitisyon an. Lòt enfòmasyon toujou kesyon ensekirite, enben genyen komisè gouvènman Okay la mèt Ronald Richemond li denonse konplisite li di ki genyen ant sèten lidè, sèten dirijan opozisyon an avèk kèk prezime bandi nan rejyon Sid la. Mèt Ronald Richemond pwomèt pou l stope bandi sa yo menm ki genyen entansyon, ki gen zam nan men yo e ki gen entansyon vin simen latwoublay nan vil Okay nan okazyon seri manifestasyon k ap fèt kont pouvwa a nan vil Okay, donk ki se jiridiksyon pa l. Komisè Ronald Richemond di eben li p ap kouri dèyè militan politik, men se dèyè bandi l ap kouri. Depi ou gen zam nan men w, epi w ap vin simen latwoublay, w ap vin kache nan vil Okay, eben l ap deniche w oubyen li stope w oubyen li arete w. Nou envite w koute komisè gouvènman Okay la, mèt Ronald Richemond. Nou konnen jounen jodi a genyen yon tibilans politik anndan peyi a. E sa bay anpil pwoblèm. Anpil pwoblèm e gen anpil moun k ap ensite popilasyon an a la vyolans. Donk nou menm o nivo pakè a, nou pran tout mezi e dispozisyon pou ke tout moun kapab rete avèk, rete dan le kalm. Jodi an, aprè anpil apèl ki fèt pou yo dechouke, aprè anpil apèl ki fèt pou yo kraze brize, popilasyon an pa antann rantre nan kraze brize ni boule kawotchou. Li pa yon sekrè pou pèsòn li ki sa k fè sa. Paske Okay li menm se yon vil ki te toujou rete yon vil pezib, trankil. Jounen jodi a, anpil moun ki bay tèt yo non de politisyen ki ap ensite popilasyon a la vyolans e popilasyon an li menm li pa antann antre anndan vyolans lan. Donk kòm nou te di e n ap redi l ankò, manifeste se yon dwa, se yon dwa konstitisyonèl, se yon aki demokratik ke nou menm nou pa anpeche pèsòn moun manifeste anndan vil la. Se yon dwa. Men pandan ou gen dwa a tou, ou gen yon devwa pou respekte moun k anfas la. Ou gen yon devwa pou respekte biznis moun, pou respekte biznis moun, materyèl leta, materyèl byen prive ki nan lari an. Donk nou menm, nou pa chwazi kouri, nou pa chwazi kite peyi a, nou gen posiblite pou sa. Men nou, antanke jèn gason, nou la pou nou bay popilasyon an sèvis. Nou menm, nou p ap kouri dèyè militan politik. N ap kouri dèyè bandi. Depi ke nou menm nou la a, bandi, depi se bandi w ye, ou gen zam nan men w, w ap tòsyone popilasyon an, nou menm nou la, n ap arete w, e si w gen zam, n ap stope w. Donk, jounen jodi an, E gen anpil moun oubyen anpil endividi ki panse yo se de politisyen k ap ensite popilasyon a la vyolans, ki ale al chèche de bandi ke nou menm ki gen manda dèyè yo deja pou yo vin fè dezòd nan vil la. Y al dèyè yo. Notamman, nou konnen aktyèlman la, genyen moun ki sot nan savann, ki sot k al boule kawotchou yè swa avèk zam a la men nan Kafou Bwaye, e kiyès ki fè l, nou konn kiyès ki fè l. Donk moun sa yo se moun ki gen manda nan men yo, dèyè yo deja. Si m pa, si m ta pran egzanp yon eleman yo rele Winzò, Winzò a se yon nèg ki te dèyè Kilikou, ki avèk zam nan men l, k ap fè dezòd. Jodi a, li retounen nan vil la pou fè dezòd. Nou genyen Jolè, nou genyen Pay, moun sa yo se moun ki gen manda dèyè yo, ki t ap vòlè bagay moun ak zam a la men ap fè dezòd. Jodi a, genyen moun ki al chèche notamman Ti Ati yè swa ki nan vil la k ap fè dezòd, Kamelo nan zòn nan vil ap fè dezòd. Donk se de moun ki di ke y ap sèvi, y ap defann popilasyon an, ki al chèche mesye sa yo pou yo vin fè dezòd nan vil la. Nou menm, nou pa gen pwoblèm ak moun k ap manifeste. Men moun k ap fè dezòd, moun k ap boule kawotchou, moun k ap kraze biznis moun, nou p ap gade w nan je. Nou p ap gade w nan je. Nou p ap kouri, nou p ap kouri, nou pa pè e nou p ap janm pè. Donk nou la pou nou akonpaye popilasyon an nan tout demach ke popilasyon ap fè pou l gen trankilite, pou l gen lapè anndan jiridiksyon an. Donk, kòm nou di w deja, gen moun nan manifestasyon madi a ki boule machin leta e moun sa yo deja gen manda dèyè yo. E gen moun, kòm di w, y al chèche pou yo vin fè dezòd, moun sa yo te gen manda dèyè yo, lapolis gen obligasyon pou l arete moun sa yo, pou l trennen yo devan lajistis nòmal. Donk popilasyon an, mwen ka ban nou garanti ke lajistis avèk lapolis li kanpe. Nou pa anpeche moun manifeste, nou pa anpeche moun revandike dwa yo, men nou p ap aksepte nou menm antanke jiris, antanke komisè gouvènman ki gen, ki chèf de la poursuite pénale, ki gen lòd sosyal la pou l kenbe e konsève, nou p ap aksepte moun ap detwi bagay moun, boule magazen, bloke, sa k te fèt dan le tan, dan le pase, ane 2019, 2020, li p ap ka repwodui ankò dan la vil de Cayes. Zanmi oditè, telespektatè, chè entènot, se la nou kanpe ak edisyon enfòmasyon sa a. Se te zanmi w frè w Mèt Enfo ki t ap sèvi w. Nou kase randevou demen, menm lè a, menm chèn nan, si Papa Bondye kontan. A byento.